Mesye Etazini yo lage migrasyon dèyè Dibango, gen bagay ke nou pa ta menm imajine ni kwè ke mesye yo t ap rive nan yon nivo e nan yon dimansyon parèy konsa. Pou mesye yo deside ale nan migrasyon al fè plent pou arete Dibango kòm estafadòl. Estafadòl la vle di vòlè, moun k ap itilize fo dokiman oubyen moun k ap itilize idantite yon moun pou ta fè kwè ke se li menm. Nèg yo montre ke tout sa ke pèp la li menm ke l ap di, se yon jalouzi, se yon mechanste, se kòmsi ke nèg yo pa ni panse ni reflechi, si yo genyen yon pitit k ap vini oubyen k ap evolye nan etchèmay la, èske yo t ap asepte pou yon moun ale lapolis pou al fè plent kòm yon vòlè? M pral fè nou tande yon entèvyou ke yon moun ki toujou akonpanye Dibango nan pwogram nan peyi Lèzetazini e ki pwòch a Dibango nan moman an, ki t ap fè yon entèvyou avèk Guy Wewe t ap eksplike men sa ke nèg yo fè Dibango. Menm zanmi sa a ki t ap pale avèk Guy Wewe a, li fè konnen ke nan wikenn k ap vini an la, Dibango ta pral sòti yon mizik an kreyòl ak drapo Ayiti sou do l pou ke li fè pèp ayisyen an konnen li se yon Ayisyen, sa yo gen nan tèt yo a, se pa sa ke l ye. E li menm kontinye pou l fè konnen ke Dibango pa ko janm di l pa Ayisyen, men se nou menm pèp ayisyen an ki deside di misye ke l pa Ayisyen. Nan yon pwogram ki te fèt an Repiblik Dominikèn, Dibango te yonn nan atis ki te envite, pandan ke misye li menm l ap antre nan pwogram sa oubyen l t ap pèfòme nan pwogram sa, nèg yo te ba misye kout boutèy pou ta fè kwè ke misye se yon vòlè, se yon visye. Detwi lavi yon moun, responsabilite a li pral chita sou do nou e sou fanmi nou. Kisa ke nèg yo rakonte? Zanmi m yo kijan nou ye, kijan nou ye? So, pou bagay Dibango a, Peterson li menm mwen pa konnen si se si men li ladann paske li te fè Dibango gwo pwomès nan vi li, Dibango t ap kriye sou rezo a, nou tout te wè. Ebyen la a nou menm nou ap gade Dibango, li menm ki te prepare li pou ke li t al chante mizik ayisyen, pou tout moun te konnen se ayisyen ke li ye. Ebyen la a, ayisyen tèlman gen move kè, ayisyen tèlman gen move je, ebyen yo fè konplomis pou yo kapab fè depòte Dibango. Ebyen nan mòso videyo sa mwen ap montre nou byen. Ebyen la mwen pral kite nou fin swiv videyo a. Mwen mande nou pou nou abòne, pataje, resevwa notifikasyon nou yo pou kapab konn tout sa k ap pase sou rezo a, sou nan chanèl Media Zenyès. Ebyen mwen pral ba nou tande la. Epi m ap mande nou resevwa notifikasyon nou pou nou pa pèdi youn nan videyo yo. Ann tande videyo a. E a migrasyon pou ta fè arete e depòte Dibango. Nèg yo fè konnen ke misye pa yon Ayisyen, men li dirije l ann Ayiti, li itilize yon fo paspò sou non Ayisyen pou li antre nan pwogram Joe Biden nan. Pwen sa a ke nèg yo touche a, se pa yon bagay jwèt ke l ye. E si Dibango li menm ke li vle demanda nèg sa yo pou difamasyon, si Dibango pran avoka pou ke li rele nèg sa yo lajistis, m panse ke nèg sa yo pa genyen lajan pou yo ta peye piti sa a. M ap ba misye yon konsèy e avèk staff li e manadjè li. Si gen yon plent ki poze nan migrasyon pou ta fè arete Dibango e pou ta depòte misye, ke nou konnen misye son ayisyen e paspò l ayisyen, tout kodigo yo, tout nimewo ki nan paspò se nimewo misye, ke yo rekonèt li kòm ayisyen, mwen t ap di nou ke pran yon avoka e demanda vakabon sa yo ki ta ale nan migrasyon pou ta fè konnen ke misye son estafadòl, yon vòlè, yon visye, yon moun k ap itilize dokiman moun oubyen fo dokiman. M pa kwè ke ti mesye k al pote plent sa yo nan migrasyon gen ase lajan pou yo ta peye nou pou fo enfòmasyon ke y ap sikile sou yon timoun 18 an. Mwen menm m ap ankouraje nou mete avoka nan dèyè nèg yo, fè nèg yo respekte moun e fè nèg yo manyen chache enfòmasyon pou yo pwouve sa ke y ap di a. Ayisyen an an patikilye oubyen majorite ladan yo pa janm vle wè byen pou yon lòt. E anpil ladan yo tou pa ta renmen ke wè yon jèn k ap evolye, yon jèn k ap pwogrese. E nou konnen metòd Ayiti a, depi w ap avanse, se de bagay ke yo fè w. Se swa elimine w, yo kidnape w, oubyen yo fè touye w pran nan kout poud. Nou gen yon anblèm ki di union fait la force, men nou pa janm aplike sa nou plis kwè nan fè mal e nou plis kwè nan detwi e nou plis kwè nan divizyon. Men mwen panse ke si vrèman ke mesye yo ta rive nan nivo sa, e m panse ke yo depase limit yo e nèg sa yo tou yo sipoze peye pou difamasyon. Ban m al fè nou tande konvèzasyon zanmi ki te akonpanye a Dibango pou te ale nan pwogram nan peyi Lèzetazini an, ki t ap dyaloge avèk Guy Wewe, t ap eksplike kisa ke mesye yo menm ke yo fè pou yo ta fè depòte Dibango kòm yon moun k ap vòlè idantite moun pou vwayaje sou non moun. Ann al tande konvèzasyon an, epi n a di m kisa nou panse. Moun yo tèlman rive lwen avèk zen Dibango a, ya rive al nan imigrasyon pou y al ripòte nèg la. Ou panse sa? Ou panse sa vre? Of course. Aktyèlman la, e case Dibango a lan imigrasyon kote ke yo fè konnen ke se yon moun ki pati, ki afriken oubyen ki senegalyen, ki fè yon fo paspò, k antre Ayiti, k antre isit, ki pa vrèman vre paske nèg la gen yon paspò ayisyen nan men l. Sa w di m la? Yeah, se yon bagay ki rive trè lwen, se youn nan bagay ki koz. Paske Apre Amazura, nou tout al dòmi, tout moun rantre. So, lan next day, lè n leve, lan dimanch. Nou jwenn rezo a cho. Se la nou kòmanse cho. E pwoblèm ki gen a Dibango, misye se yon moun ki vrèman kalsitran lan sans sa ke nenpòt ti bagay afekte l. Paske lè misye kòmanse ap pran, ap gade frap l ap pran, moun k ap pale, moun k ap di w Sa w te vin fè la Mazura, kiyès ou ye, ou pa atis, ou pa ayisyen. Misye li menm li te pran bagay yo light. E vrèman vre, menm pou l te pèfòme yon grenn mizik lan Brasserie Créole, misye te oblije pa t ka menm respire tèlman bagay yo ap frape l. Paske misye li menm pwoblèm ki genyen se paske li di ke li pa janm di ke l pa ayisyen vre. L ap peye yon bagay ke l pa fè paske l yon fòz. Paske wikenn k ap vin la, se wikenn kote videyo misye t ap sòti. yon mizik an kreyòl. Pou l te di, you know what, pèp la, e bon, m rive la, jan w te di an, amen, amen, men bagay yo. Mwen panse se nou menm ki nan antouraj misye ki ka, nou pa t sipoze kite misye ap mache nan pwogram yo konsa menn. E m pa vle w di ke n ap mache nan pwogram a misye. Nèg la antre, Mwen menm mwen te gen flyer ki sòti deja avèk Pè Jojo. Lè m vin wè ke misye gen management, ke yo fè apèl ke moun ki bezwen bouk Dibango, ke m fè apèl avèk yo, bon, mwen di yo ke bon, si m ap fè pwogram nan lan wikenn e la Nuit des Jeunes, ban m fè misye vini pou m ka fè moun konnen ke li Ozetazini, li lan vil lan. Epi m pran misye a, m pran Dibango, m wè lè l parèt vrèman vre, bon, Pou mwen menm m pat janm baze de laj Dibango. Se lè m kwaze a misye m wè l 18 an m di you know what? Ou ka pitit mwen epi n ap fè konesans. Kòman n fè antre a misye nan Amazura by the way? Se mwen ki vin a misye la avèk nan Amazura. Kòman n fè antre avè l? Bon, se pa kesyon de kòman nou fè avèk li paske nèg la gen paspò l. Non men èske 18 an admisib pou antre anndan? New York, 18 an ka antre l anba l. Ah ok. Konprann se Boston. New York son lòt bagay. Misye ka antre wi, si l ap pèfòme. Men se te spektatè li ye, li pa ka antre non nan klèb. E ki pa aksepte laj la. Bon, m pa t konn sa paske son VIP section. 18 an, si moun nan poko, menm si moun nan ap pèfòme, li ka antre, laj la pa madè. Men si te espektatè, y ap tcheke ID l. But, yo tcheke ID l nòmal, paske lè misye parèt la, se paspò l li bay. Ou konprann, te gen yon VIP section ke yo pran nou, y al mete l nan VIP an. But, misye te gentan pa t vle ale tou, paske l di ke gen, pandan ke l t ap pèfòme, oubyen l te just te monte yon sèn e Sendomeng, gen yon moun ki te ba l yon kout boutèy. So, dèfo l pa t menm vle vin New York. M di a, depi se avè m ou ye, ou ankadre, paske non sèlman m ap ba w sekirite, epi se yon baz ke nou ye, nou pa pou kont nou. Se pa, bon, first of all, se Joseph ki vin pran misye ki mennen l ba w. Wi. Paske misye pa t vle jan de bagay sa yo. Misye pa vle pou twòp moun anvayi l, li pa vle, kòmsi li pa ka fè pèp la konfyans ak tèt li, paske moun yo ap enkrimine l nan sans ke li di ke, yo di ke li jete nasyonalite l, ki se pa sa vrèman. Se paske nèg la ap fè yon live, se tankou w ap fè yon live la kounya la, w ap pale franse, w abiye yon lòt jan. Kounya tout moun di a, Guy Wewe, Ayisyen yo byen bay, ou menm ou pa di anyen ou kite l nan tèt yo. Epi Ayisyen se sa sèlman y ap chache, se just abiye w, mete yon vètman sou epi yo tou elimine w avèk. Se konsa. Misye pa ko janm ouvè bouch li pou l di ke l pa Ayisyen. E se sa k fè tou, pa pou yon moun vin nan yon videyo pou l di ke misye di l pa Ayisyen. Pa ko janm gen sa. But, bagay yo tèlman frape misye, e misye ap pede al tcheke social media, l ap tcheke telefòn li, l ap tcheke sa moun di, ki vin fwase l, ki koz ke misye vin pa manje, epi l tonbe ap kriye, epi lan tonbe ap kriye ke l arive lopital. Waw. Konprann? Bagay la vrèman, men pou m di w byen, lè m chita m ap pale avèk misye, ou se premye moun misye admire, misye se nèg ki gade tout sa w fè sou rezo a. Mwen menm, non men ekoute, m panse ke se yon bagay ki te klè, w ap wè m te envite w sou plato a, si m pa t vle misye pa, m just pa t vle jwe jwèt la, men sinon m pa t ap kite misye moute, dayè se ou menm mwen bay mikwo anvan m entwodui. Wi, m respekte sa, m respekte sa, mwen menm se sa k fè m te di misye, bon, first of all, m respekte sa, mwen menm se sa k fè m te di misye, bon, first of all, m di misye, ban m di w ti bagay. Menm lè ou di Guy Wewe de mo kreyòl, just show him some respect because that's, li ba w chans monte plato l la. Li di Nasty, mwen gen yon mizik k ap sòti, m vle lè mizik la sòti pou m tou blow up pou tout moun konnen se Ayisyen m ye ak tout drapo Ayisyen m. Ou konprann paske se sa ke l bezwen paske li jwenn avantaj la l pran l. Pandan l pran l lan l ap tou fè si l te ka fè yon siksè avèk li. Ou konprann sa m di w paske Ayisyen renmen bagay emosyonèl. L ap kenbe moun yo sou emosyon. Ke m pa t gen pwoblèm ak sa. Men mwen menm. Monchè m pa vle, DJ Nasty, m pa vle twò etènize sou sa, paske m pa, m gen pwen, m gen bagay m pa vle di ankò, paske m pa vle alimante sa ankò. E sa k fè m kite w pale, kòm se ou k te la, se ou k te mennen misye sou plato a, e petèt m panse w gen bagay ou te vle rektifye. Non, mwen, sa mwen, m gentan di w li deja, m di w ke mwen. Wi, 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 men men mwen di w tou m pa vle pale de sa ankò tou. Non men nou pa, nou fini wi. Ale nou fini la. Ann pa bay sekrè misye, kite misye. E depi misye ap reprann li, epi bay di misye ke jwèt sa pa yon jwèt piti menn. Bon misye mete berejèn menn. Bon, jwèt sa, se Ayisyen. Ebyen mezanmi jan ke wap tande a, eske nou wè nan ki nivo ke yon seri de moun ki pa menm gen sèvèl, Eske nou wè nan ki nivo yon seri de moun se kaka kalbas ki nan mitan tèt yo? Nèg yo pa panse menm pou yon segond. Yo pa reflechi menm pou yon segond si nèg sa yo ta deside ale nan migrasyon pou y al denonse yon timoun 18 an ki vwayaje ak dokiman nòmal li epi pou nèg yo ta fè kwè ke s on vòlè, s on moun k ap itilize idantite moun pou vwayaje. E m panse ke si misye genyen bon avoka, misye gen yon bon staff ki eklere, ou wè nèg sa oubyen gwoup sa k al pote plent nan migrasyon kont jèn sa ki gen 18 ane a, m ba w garanti si yo pa fè misye gen lajan, se yo k pa vle. E si staff li a pa fè nèg k al bay difamasyon sa sou non piti sa, si yo pa vle rich, se yo ki pa vle. Paske nèg sa, se kòmsi li ouvè pòt prizon an, sèlman Dibango gen pou l pouse l pou l antre. Staff Dibango a sèlman gen pou l pran kle a epi l pran kadna epi li jete sa. Si reyèlman vre ke li ta poze aksyon sa, staff Dibango e Dibango, monchè ou pap bezwen tchwe tèt ou nan fè mizik ankò paske kòb la deja fèt lontan deja e lontan deja. Tcheke yon avoka epi fè nèg sa peye pou difamasyon sa, fè nèg sa peye pou sa ke ou wè li fè sa. Nou wè kòman pèp ayisyen fonksyone. Nou wè kòman pèp ayisyen li menm ke li reyaji. Pou ke yon gwoup moun deside detwi lavi yon jèn, men mesye nou depase limit, nou depase limit. Ebyen, m ap di nou nou pa Bondye, e rèv yon moun li pa depan de pèsòn, li depan de Bondye nan syèl la e li depan de tèt li. Dibango, m panse ke ou piti toujou, sèvèl ou frèch, a vle di ke ou pa gen ase matirite pou konprann yon seri de bagay, ou pa gen ase matirite pou fè fas kare a yon seri de bagay, pa al fouye koze moun, fokis sou sa ke w ap fè a, dakò, fokis sou sa ke w ap fè a. Si w gen nan tèt ou pou sòti yon mizik pou revele idantite w e fè tout sa ke moun yo kwè a se pa sa ke l ye, panse sou li pou fè l, e fè l ak tout ou menm e ak tout kè w. Pa fè l pou moun, paske depi se pou moun ke w pral fè l, m ba w garanti sa a, frap ke w pral pran nan jou k ap vini yo, yo ka tou fin avè w yon fwa. Trè pridan e trè pridan. Pataje ti videyo sa a pou l rive sou mechan yo. Pataje ti videyo sa a yon fason pou ke staff Dibango a ka jwenn li pou yo manyen al fè nèg k al fè difamasyon sa a sou piti 18 an sa a ke pou l peye bouch li pou sa ke l fè a. Mwen se SB the number one nan. Kenbe fè m pa lage. One love tout moun.